Bonjou, bonswa tout sipè branche nou. Jodi a, m vin reprezante nou si bèl enfòmasyon. Mezanmi, m di nou mèsi dèske nou pral tande enfòmasyon sa m pral bay la. Yon sipè enfòmasyon, si bèl videyo mezanmi. Rete branche pou nou tande si bèl enfòmasyon sa m pral bay la. Mèsi tou avèk tout sipè branche nou ki abòne ansanm avè nou, ki toujou pataje. M ap espere nou kapab tande enfòmasyon sa m pral bay la. Rete tande, n ap retounen apre kèlke minit. Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a se yon gran jou pou m vini sou rezo a pou m reprezante nou e si bèl videyo sa. Kote e pèp ayisyen an mezanmi ap bay difikilte kote gouvènman Ayiti a ki bay panik sa. Chak sak fè se yo menm ki bay panik sa, sak fè yo pa regle koze yo mezanmi, yo pa gouvènman Ayiti yo pa mete yo an lòd pou yo dirije peyi yo, yo toujou ap fè bagay vakabon ki fè an Repiblik Dominiken Ayisyen tèt chaje mezanmi ap pase mizè. Ok pa gen pwoblèm an nou goute enfòmasyon sa m pral bay la. Mezanmi zen sa pi cho toujou ke zen lakay nou konn ap tande a mezanmi ok nan repiblik dominiken nan yon vil ki rele babalo mezanmi kote jodi a misye mal travay misye pa anba bal anba til kote imigrasyon vare sou ayisyen yo mezanmi ayisyen yo nève yap mande ayisyen bay ayisyen kou. Kote ayisyen yo nève mezanmi yo tire wòch sou imigrasyon sa yo ay papa mezanmi imigrasyon chèf yo move yo fache men kote yo kòmanse tire tig dèyè ayisyen tire tig dèyè ayisyen yo vide 4 ayisyen atè anba til mezanmi men kote yo touye ayisyen yo nap gade kote nou wè ayisyen yo pran lari la mezanmi yap fè manifestasyon yap fè wèlga. E y ap di, si nou tire, y ap mete dife. Si yo tire, y ap mete dife. Si chèf yo tire, yo menm y ap mete dife. M panse ke nou te tande l. Hey, Papa Bondye! Nou menm, pèp ayisyen, gade tray nou. Hein, gade tribilasyon nou anba e pèp etranje yo, mezanmi. Nou wè sa m ap di nou an? Kote ayisyen yo pa antann yo, gouvènman ayisyen an, kote y ap fè mache nwa avèk gwo antèt parèy yo an Ayiti, kounya ti malere yo pa ka manje, yo oblije al pran imilyasyon nan Repiblik Dominikèn. Mezanmi sa trè tris mezanmi. Kote pèp ayisyen yo mesye yo oblije, yo sa yo santi yo tris, yo santi yo pa kapab ankò, yo oblije pran lari. Men m pa kont yo mezanmi. Kote yo wè chèf dominiken yo ap maltrete frè yo mezanmi, yo santi yo mal. Yo oblije pran lari, yo oblije pran lari mezanmi pou yo bay frè yo jistis paske yo touye frè yo twò mal, yo kase pye yo, sa yo touye yo touye. M panse ke nou moutre nou youn sou ekran kote nou wè e anbilans vin prann sa e sou kabann chèz lanbilans la li ye yo prann yo vin prann misye mouri humm yon bout gason konsa konplèt konsa pou l ede fanmi l vin travay pou l ede fanmi ni ki nan nesesite hein pou yon vakabon mezanmi vin tire pitit moun yo e ou pa konnen kijan pitit moun yo te fè la mezanmi sa trè tris mezanmi sa tris anpil nou menm pèp ayisyen gouvènman mezanmi. An nou eseye bandi kap kraze peyi a ki pou mete peyi a an lòd hein ou menm izo hein lanmò 100 jou vitelòm lòt bandi yo toujou mezanmi an nou eseye eseye tande video sa an nou eseye pran konsyans hein kite peyi a viv yon ti alèz tou pou ayisyen yo viv nan peyi yo hein nou fè Dyaspora yo paka vin nan peyi a nou menm bandi yo hein nou fè peyi a vin chè nou fin fè peyi a tèt anba mezanmi sa tris anpil wi mezanmi sa tris hein oh papa Bondye kote pèp ayisyen an mezanmi nan repiblik dominiken hein Luis Abinader chita sou chèz li anndan kay li li voye chèf al maltrete hein ayisyen yo mezanmi. Menm timoun yo vin nan lari, yo pran yo maltrete li, timoun, tifi ki gen 9 an, hein, yo pran ni al metel nan prizon. depòte li, hein? Yo pa pou timoun nan pa konn kote prale, timoun nan pa gen nanm, timoun ou pran ou depòte li. Sa pa krim li ye mezanmi, sa se krim. Kòm pwofesi yo pale an Ayiti, yo di Ayiti se yon peyi e twazyèm gè mondyal la pral rive la pou 2023, se sèl Ayiti ki pap frape nan twazyèm gè mondyal la. E gen moun ki ta renmen pile tè Ayiti a yo pap kapab. Ou wè sa m ap di nou an? Gen k ta renmen pile l yo pap kapab. E genyen moun tou nan twazyèm gè mondyal la ki pral frape, fraktiye nan lòt peyi e fèy ki pou trete yo se Ayiti l ye. Se gwo koze k pral genyen. Gwo koze mezanmi sa se gwo koze. Ala bèl sa ta bèl pou Shelo Master sans oublier HL Nelson. Ou menm ki poko branche chanèl la, ki poko tonbe sou chanèl la, ou mèt abòne, ou mèt pataje l, peze ti klòch ou mete l sou tout. Epi tou ou pral jwenn enfòmasyon ki bon pou ou. L ap bon pou nanm ou, l ap bon pou sante w, l ap bon pou lakay. L ap bon pou fanmi w, l ap bon pou sè w, frè w. Ou wè sa m ap di w la? L ap nouri w, l ap nouri anndan w, l ap tounen yon nouriti pou ou. Eseye abòne avèk chanèl la. Kote m te ba balo mezanmi, ti bout videyo sa m wè nou wè m pran k ap pase a, kote ayisyen yo rete y ap fè manifestasyon yo di konsa wi, si nou tire sou mwen, men m ap boule, si nou tire m ap boule, si nou tire m ap boule. E pa fòt yo. Se gouvènman Ayiti a pou nou di mèsi. Chèf leta yo, bandi yo k ap kraze peyi a, hein, ki fè dyaspora yo pa ka rive nan peyi a. Menm ke w tande tout sa w tande lontan peyi a pa t konsa, menm ke w tande te gen lavi chè, dyaspora te toujou ale. Peyi a te yon ti jan. Ou wè sa m ap di w, bandi pran peyi a, dyaspora pa ka vin ann Ayiti, dola tèt nèg, yon sachè dlo nan kapital la se tèt nèg, moun pa ka achte l. Hein? E an tèt yo menm ap bwote fè mache nwa. Fè mache nwa. Fè mache nwa. Manje ak fanmi yo. Hein? Yon sèl sa yo konn yo pa konn frè yo, sè yo ki nan lari a, ki malere yo, yo pa konn si yo gen bezwen bwè, si yo bezwen manje. Yo pa konn doulè yo. E yo tande se yo menm ki an tèt peyi, se yo menm k ap mete lòd nan peyi. Hein? Gade kote Ariel pran 2 polisye ap fè yo pèdi lavi yo semèn pase. Èske sa pa yon krim li ye mezanmi? Sa se yon krim li ye. Hein? Kounya moun nan voye pitit li nan Sendomeng, swa pitit li ale li pat konnen tou, li konnen pitit li la, hein? Vakabon touye l Pòto Sendomeng, eskize. Ebyen pa gen pwoblèm mezanmi, rete branche pou yon lòt enfòmasyon.